rankontre Boogie, Boogie fè bagay la tou, l toujou ap ban m posibilite, l toujou ap ban m opòtinite. I love that. Thank you very much for the opportunities, guys. I really appreciate it. So, se byen malere ke yon moun kapab itilize yon sware konsa pou fè yon buzz, pou fè yon bwi, pou fè pale de ou, pou kapab bay yon lòt popilasyon. Men sa m pa dakò ladann paske je n'en disconviens pas. Petèt ke m te ka fè menm bagay la. M pa pral akize aksyon an. Paske mwen menm si m bezwen pote yon buzz, yon sansasyon, m te ka fè menm bagay la paske je me connais. M konn kiyès mwen ye, m ka kreye yon buzz, m ka kreye yon bagay pou m kraze yon bagay epi pou m jwenn satisfaksyon ke mwen bezwen an. Men m p ap kreye yon buzz pou m detwi yon lòt moun. M ap kreye yon buzz pou m fè buzz mwen, pou m fè bwi, fè moun pale, fè moun joure, fè moun kontan, fè moun rele anmwey. M ap kreye buzz mwen, pwofesyonèlman ki ap afekte mwen menm. M p ap fè l pou afekte yon lòt moun. Ni m p ap chita pou m ap gade l k ap afekte yon lòt moun. Ke m konnen moun nan pa konn anyen nan sa k ap di an. Ke m konnen moun nan pa byen ebi, moun nan pa konn anyen, paske m ap gade moun k ap fè atak sou pitit mwen, di y ap tiye pitit mwen, y ap tiye m, depi y al nan bal mwen y ap fizye m, si y al kote yo jwenn mwen nan lari y ap bat mwen, jis paske mwen fè moun pa jwe nan festival. Let me tell you guys something. Ban m di nou yon ti bagay. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen, se ke yo ta vle fè Laplanta konnen ke mwen te fè yon òf 10,000 dola pou m te jwe nan festival la. Premyèman, mwen te kontakte pou m te jwe nan festi, pou m te host festival la, pa pou m te jwe. Jan m te di Laplanta. Lè staff lan vin pa vle, paske pri an, otomatikman li koupe an 2, nou pa dakò. Staff lan pa, e pa mwen ki pa dakò, paske depi Dayiti te rele m, mwen ta prale. Men manadjè m nan pa vle mwen host. Staff management lan pa vle. Yo di non, Blonde p ap fè host. Otomatikman, yo lese sa tonbe. Paske ane sa, yo pa t vle m pèfòme, yo te vle m sou stage ap host. Ce que moi, je ne fais pas. So, nou bay vag. Bagay la tonbe. Ok? So, let's say, pou yon rezon ou pou yon lòt, se festival sa k ta pral fè Blondedy. Blondedy ke l ye a. M te wè yon avantaj ladan l, se li k pral ban m tit la. Se li k pral fè m femme d'affaires ke mwen ye a. Se li k pral mete yon so sou fanm k ap goumen depi a laj de 16 ans an. Se li k pral mete yon valè sou fanm k ap bouske depi a laj de 16 ans an. Se festival sa ki pral eleve fanm k ap travay depi a laj de 16 ans. Se festival sa k pral ba l stati. Se festival sa k pral raise star, superstardom ni. M t ap ofri 10,000 dola, yo pa t ap dakò, m t ap bay 20,000. Yo pa dakò 20,000 la, m t ap bay 30,000. Yo pa dakò 30,000 la, m t ap bay 50,000. Yo pa dakò 50,000 la, m t ap bay 60. Yo pa dakò 60 la, m t ap bay 70. Jiskaske gon pri m t ap bay pou m ta jwe sou stage la. When I want something, I get it. I think you guys know that about me. E pa gon pri festival la te ka mete devan m ke m pa te ka peye. Sèl si yo ta mande m everything I have. Sèl si yo ta mande m, give me everything you have. Then I have no choice to say no. But let's be honest, yo t ap set up a yon pri avè m. Pa gen anyen m bezwen m pa jwenn li. Si se pou m achte l, m ap achte l. Paske se sa m bezwen. Se li m vle. Se li m vle pou tèt mwen. Se menm jan avèk moun mwen ye an. Ou pa wè malgre tou se moun sa m vle ye, I go after Blondedy Ferdinand. I created Blondedy Ferdinand. I made Blondedy Ferdinand. Nobody can say that they handed me Blondedy Ferdinand. Pa gon moun ki ka di yo te lonje Blondedy Ferdinand ban mwen. Pa gon moun ki ka di yo fè m Blondedy Ferdinand. Pa gon moun ki ka di yo responsab sa k Blondedy Ferdinand. Pa gon moun ki ka mete yon so sou Blondedy Ferdinand. Paske this Blondedy Ferdinand right here, I made her. I created her. I built her. I lift her up. I congratulate her. I called her the baddest woman, a bad business woman. I call her the best mother ever. I call her a best friend, the best daughter ever any mother could ever dream of. And I also called her a badass bitch. I call her a nasty ass bitch because I'm not always proud of her. But guess what? She is Blondedy Ferdinand. Pa gen pèsòn moun li pase sou do l. So, sa m pa konprann, kòman moun ou chita y ap akize pitit on moun, y ap akize l, y ap fè pitit li menas. They coming for my children. They coming for me. They threatening my life. And you sit there with your black sunglasses, still acting like an innocent, knowing that I had nothing to do with it. You sat there smiling after that live, saying, I think they bought it. I think they swallowed it. I think they believed me under your black sunglasses. What about me? Let's put the beef aside. Let's put all the differences aside. For something you planned for days. You planned the whole thing. Erwin, even coming with fake screenshots of payments. Nou antisipe istwa. Nou vann istwa. Without asking. So, let me ask you guys something. Let's say tout atak sa yo k ap fèt sou mwen an paske mwen boycott. Mwen boycott. Mwen gen pouvwa. Fanm pouvwa. Fanm ki gen plis pouvwa nan HMI la. Li boycott on whole performance. Ki ap plenn, ki lajan depanse. Pil lajan depanse, pil depans fèt, moun pa menm touche y ap fè depans pou yo ka nan festival la. Ann di m te gen pouvwa sa a pou m kanpe yon pèfòmans. Some way or another, I'm a superwoman. Yes. Je suis la femme chatte. Avèk yon pakèt pouvwa. An nou di ke se sa. Nou believe sa. Pa gon medya ki rele m pou mande m Blondedy, did you have something to do with this? Blondedy, did you really do this? Blondedy, is this story true? Nobody cared to ask. Nobody cared to defend me. Nobody cared to say, ok, se on festival k ap fèt, stage la gon stage manager, gon host sou stage la, so how the hell she's gonna manage pou l stop performance on moun? Oh, no, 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 I forgot that part. M manke bliye pati sa. Oh, chak moun nan crowd la ki t ap rele boo yo pa vle performance la. Konbyen kòb mwen te peye yo? I forgot that part. Nou bliye pati sa. Paske m te wè tout crowd la t ap boo, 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 boo. How much did I pay them? I have their phone number on my phone. I can start calling them, you know, so they can tell you guys. Konbyen kòb mwen te peye moun sa yo? Nou pran yon istwa ki fo. Yon istwa ki pa egziste. Men pwiske l ap mennen trafik sou paj nou, nou pataje l. Paske l ap mennen trafik sou paj nou, nou pataje l. San ke nou pa care pou moun ke y ap fè akizasyon.